e ki kontinye ap souke sektè pouvwa yo ann Ayiti. Ansyen prezidan Michel Martelly ap viv nan moman an la yon vrè desant ozanfè diplomatik e finansye. Nan sèlman 3 zan, Kanada, Etazini epi kounye a la se Inyon Ewopeyèn ki vin mete l nan kè yon rejim sanksyon ki prèske izole l nèt sou sèn entènasyonal la. Se kòmsi gwo peyi pwisans mondyal yo ap vin bati la yon miray finansye toutozalantou pèsonalite sa a ki rele tèt li Sweet Micky, sa se lè l te prezidan konpa a, men kòm ansyen prezidan peyi Dayiti ki se jisteman Michel Martelly. An novanm 2022, peyi Kanada te premye peyi ki te sanksyone l pou swadizan sipò ke l t ap bay gang ame yo ann Ayiti, avèk gwo vyolasyon dwa moun ke yo di ke l te komèt. Yo te bloke byen l epi yo te enpoze l yon entèdiksyon pou l pa vwayaje antre nan peyi Kanada. An out 2024, Depatman Trezò ameriken an li menm, OFAC, te ba l yon gwo kou. Washington te akize Michel Martelly de abize enfliyans li pou l fasilite trafik dwòg, sitou kokayin, pou antre isit Ozetazini. Yo akize l de blanchiman lajan, epi yo di ke l te patwone plizyè gang ann Ayiti, sa ki te lakòz ke yo vin bloke byen l isit Ozetazini anba jiridiksyon Lèzetazini avèk yon entèdiksyon pou l pa fè okenn tranzaksyon avèk moun oswa enstitisyon ameriken. Nan dat 15 desanm 2025 lan la, kounye a la se Konsèy Inyon Eyopeyèn nan li menm ki te ajoute l yo menm nan yon lis nwa, ansanm ak Youri Latortue, Rony Celestin ak gang 5 segonn nan. Sa ki vin fè ke yo vin bloke byen yo ke yo ta genyen nan peyi Inyon Ewopeyèn yo epi yo entèdi yo vwayaje nan zòn Ewòp la. Inyon Ewopeyen rann yo responsab paske yo te sipòte e finanse gwoup kriminèl ame ki responsab asasina, vyòl, kidnaping epi yo antrave èd imanitè pou rantre ann Ayiti. Pou patnè entènasyonal yo, Michel Martelly pa sèlman yon ansyen prezidan kontwovèsyal, men yon aktè prensipal nan yon sistèm kote ke politik, dwòg ak gang melanje ansanm. Yo akize l de kontribye dirèkteman nan kriz sekirite k ap ravaje Pòtoprens ak plizyè rejyon nan peyi Dayiti nan moman an. Sanksyon sa yo vini nan yon moman kote ke yon nouvo fòs anti-gang ap eseye etabli tèt li pou y al konbat gang yo ann Ayiti, epi kote ke Washington, Ottawa, Bruxelles, Nasyonzini ak OEA ap deklare entansyon yo pou yo vize non sèlman gang ame yo, men tou elit sa yo, elit finansye sa yo, ki yo menm ap pwoteje gang yo oubyen ap sipòte gang yo. Ann Ayiti, osi byen ke nan dyaspora a, nan New York, nan Monreyal, nan Miami ak Pari, epi lòt kote, atravè dyaspora ayisyèn nan, dosye Michel Martelly sa a soulve plizyè kesyon ki ijan e enpòtan pou yo ta reponn. Ki konsekans konkrè ke sanksyon sa yo pral genyen sou rezo politik e ekonomik Michel Martelly yo, alye li yo, ak pati politik sa a ki te pran anpil elan anba prezidans li an, nou sonje pati PHTK a? Èske sa a se kòmansman yon vrè responsablite pou atis prezidan an ke yo akize de alimante machin gang yo? Oswa èske se jis yon lòt jès senbolik ki pa gen.